se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl nou, mèsi a ou menm ki kòmante, like, pataje, nou vrèman apresye sa ok. Si se premye fwa wap gade videyo mwen, mwen se Wissy. Byenvini sou chanèl lan, mwen vrèman kontan genyenw ansanm avèk mwen ok. Nan ti videyo sa ma chérie, mwen ap bay rezilta giveaway lan ok. Felisitasyon a 5 moun ki genyen nan giveaway sa. Mes chéries si nou wè po mwen yon ti jan parèt sèk, m pa konn si nou kapab wè sa, bouch mwen ap plede sèk, lap plede blanch. Mwen soti nan spò a, mwen jis lave vizaj mwen konsa, m santi l yon ti jan sèk, m gen pou m fè swen pou vizaj tou. Mwen ap fè yon videyo sou sa pou ou swen, kijan mwen fè swen pou tout kò mwen nèt ok. Map bwè yon ti dlo paske bouch mwen vrèman sèk, ya, jan mwen di nou an, si nou wè bouch mwen ap blanch, blanch konsa, se ke mwen manke yon ti idratasyon ok. Nan videyo sa mes chéries, mwen pral montre nou ki swen nou dwe fè avan nou fè kwafi pwotektris. Gen jan de videyo sa yo deja sou chanèl lan, men chanèl lan ap grandi, epi tou gen kèk ti bagay mwen update, ok, mwen update de yo, se byen pou nou pataje ansanm, ok. Tèt mwen la li nan 2 pwosesis paske nou sonje ke mwen te gen kwafi pwotektris, m ap kite yon ti foto pou nou wè l, mwen te gen kwafi pwotektris, mwen detrese yo, mwen kite yo fè yon semèn, mwen pral fè yon lòt kwafi pwotektris ankò, ok. Mwen pa pran longè cheve mwen akoz ke mwen pat kòmanse ansanm avèk nou. Men m ap fin fè kwafi pwotektris sa, m ap pran longè yo pou mwen wè ki longè yo ye. Answit, lè mwen fè lòt kwafi pwotektris la, mwen detrese l pou mwen wè ki longè yo ye. Li tankou yon challenge. Si ou vle, ou kapab antre ansanm avèk nou nan challenge sa. Ooh, bouch mwen vrèman blanch, ok. Waw, bouch mwen blanch, blanch, blanch. Ooh, tèt lan pa bon menm timoun, dezole, piga nou sezi. Ok, yeah, yo vrèman grate m, mwen sot nan spò, yo grate m anpil. E yeah, y ap grandi. Ti lwil mant lan mwen pase ladan yo chak swa, sitou dèyè yo, yo kòmanse grandi. E mwen pral aplike yon mask pou avan shampoo, ok. Kòm mwen yon ti kras pre pre kwizin nan, mwen sipoze fè sa nan douch, nou prale nan douch la ansanm. Mwen pral aplike yon mask, se yon clay mask ki se yon pre shampoo, ok. Se yon pre shampoo de L'Oréal. Ou dwe kenbe po tèt ou pwòp mes chéries. E siy ki kapab fè w santi po tèt ou pa pwòp, se lè po tèt ou ap grate w. E po tèt ou dwe pwòp e pou cheve w grandi ok. Lè w ap fè kwafi pwotektris, pa fè li sou cheve sal. Te gen yon moun ki te poze m yon bèl kesyon, èske nan grandi cheve a, nan kwafi pwotektris lan, pa gen yon frekans pou nou lave cheve nou? Sa vrèman konn depan. Sa konn depan de ki kantite bagay mwen fè a cheve m, mwen lave li chak semèn. De dwèt mwen fè, mwen mete pwodui ladan yo, oubyen mwen fè wash and go, mwen lave yo chak semèn lè yo konsa. Men si mwen mete rajou tankou ralonj, mwen mete yon grèf, bagay sa yo, m lave cheve m 2 fwa nan yon mwa. Dèfwa tou, yon fwa nan mwa. Alright. Ya, mes chéries, cheve yo kòmanse grandi pa dèyè an. Ya, m pa ka tann pou yo trese, pou mwen trese yo. Pou yo nan pwosesis grandi ankò, foli a pase. Mwen santi ke li fre nan po tèt mwen, mwen santi gen yon bagay nouvo, ok, nan woutin mwen, nan po tèt mwen. Se sèlman pou po tèt ou li ye. Si ou pa jwenn sa, ou jwenn poud yo. Yon bagay ki ka fè yon ekstra netwayaj nan po tèt ou. Fè l. Paske po tèt nou bezwen vrèman pwòp, mes chéries. Sa se premye etap. Vrèman pwòp. Pou kòmanse kwafi pwotektris challenge ane sa, ok. Lòt bagay mes chéries, li fèt a baz argile, ok? Si ke ou menm ou kapab jwenn poud yo tankou argile, gen yon pakèt poud endyèn pou ou clean po tèt ou, ou kapab itilize si ou pa jwenn sa. Ok, nou pral rense yo. Yo rèd. Dlo a frèt, dlo a frèt. Alright guys, nou pral aplike shampoo, shampoo mwen te di nou an. Yeah. Yo te pran kouran mwen, mwen pat gen kouran, mwen te tou lave cheve yo, jan mwen te di nou an. Mwen te itilize, yeah, mwen te itilize shampoo sa pou mwen lave cheve m. La, mwen aplike yon swen ke mwen prepare. Mwen fè yon videyo pou mwen montre nou kijan mwen prepare l, tou sa, ok? La, ban montre nou kijan mwen te aplike l. Te plizyè lwil, nou kapab gade sa nan lòt videyo an, n ap wè kòman m prepare l. Mwen mete plizyè lwil akoz ke mwen fin fè yon bagay ki rann cheve mwen yo sèk, argile lan. Mwen itilize yon swen ki vrèman genyen lwil, ok. Men kijan mwen te aplike l, mwen jis te pase l nan cheve an, konsa, ok. Nou wè? Se konsa mwen te aplike l. Men konsistans la. Ok, li jis fè cheve an trè dou. Ok, nou wè jan mwen aplike ti swen an. Ok ma chérie, se pratikman sa mwen fè. Kounye a mwen pral trese cheve yo pou tèt mwen rete byen pwòp, pou li tann, pou li ka penyen nan lendi si Dye ve. Ok, la tèt mwen byen pwòp, mwen vrèman satisfèt. Leave-in mwen ap itilize apre pou m trese yo, se yon leave-in de Cantu, ok. sekrè pou kwafi pwotektris. Pa fè kwafi lan sou cheve sal, ok? Bye bye mes chéris, n ap wè nan yon pwochèn videyo.